Bon, m panse ke tout Ayisyen, tout sitwayen konsekan ta sipoze wè ke peyi a nan yon move direksyon. Peyi a nan yon twou, tout bagay kanpe, lekòl p ap fonksyone byen, pa gen travay, ensekirite, donk envestisè p ap vin envesti, touris la p ap kab mache, donk peyi a pa kab avanse, pa gen, twòp moun ap mouri chak jou akoz de ensekirite, donk m panse lè Leta montre ke l pa kab, paske se pa mwen ki di l, se Leta ki di l pa kab. Lè w pran yon minis jistis ki di w l ap pale w de teritwa pèdi, lè w pran yon chèf lapolis ki di w polis li yo pa antrene pou konbat gang, lè w pran yon premye minis, prezidan oubyen wa, m pa konn kòman l ye, e se ou wè se leve l ap leve men l pou mande etranje vin antre nan peyi a, lè peyi a gen ase fòs ki pou ta rezoud pwoblèm ensekirite ki genyen an, donk se devwa sitwayen yo, yo menm pou yo pran afè peyi yo an men. Donk se sa m ap eseye fè, se montre popilasyon an, moun yo ke nou kab chanje sa. Si nou vle chanje sa, nou kab chanje sa, se volonte politik ki pa genyen e pou chanje sa. Donk ou te wè n te Gonayiv, nou te Wanament, jodi a nou te sipoze Okap. N ap tann, nou wè gen lapli, n ap gade pou nou wè kijan Nòde a ap pase. E aprè n gen pou n al Plato Santral, epi pou nou pale ak tout moun, epi pou nou di yo ke bagay yo pa dezespere, gen solisyon e gen jan n ap kab fè pou nou retire peyi a nan twou sa. Mwen nan tout diskou yo, ou relate pèp ayisyen, ou reveye konsyans yo, men solisyon peyi a se pèp la. Padon? Mwen nan tout diskou yo, mwen relate pèp la, ou reveye pèp la pou konnen ke e yo te revòlte de fason sitiyasyon an ap fèt la. Men ou konnen vrè solisyon e nan pèp la l dwe sòti? Bon, tout solisyon e toujou nan pèp la. Se pèp la ki pa konprann fòs li. Paske kèlkeswa konplo yo fè kont yon pèp, si pèp la pran konsyans, li vle fè afè l byen, l ap fè l. Donk pa bliye ke tout pèp gen peyi ke l merite. Le jou ke pèp ayisyen an vle yon bon peyi, pèp ayisyen ap fè sa pou l fè pou l gen yon bon peyi. Donk se sou divizyon nou ènmi an kanpe. Lè m di ènmi an, moun ki pa vle peyi yo avanse, se sou divizyon yo kanpe pou yo maspinen nou ankò. Donk le jou ke nou mete tèt nou ansanm, nou bliye ti konfli ke nou genyen nou menm antre nou, epi nou konte sou dyaspora n nan ki toujou la, ki anvi tounen nan peyi l, vin envesti nan peyi l, vin patisipe nan lavi peyi a. M panse ke nou menm k ap viv isit sou teritwa sa a, avèk dyaspora a ki lòt bò dlo, si nou met tèt nou ansanm, nou kab fè anpil pou peyi a. Yon jou, si nou pa gen sekirite, si Leta refize bay pèp la sekirite, donk pèp la ap oblije fè yon jan pou l jwenn sekirite. Se sa sa vle di. Nou pa la, nou pa vin pran pouvwa okenn nèg nan men l, nou jis mande kòm moun, e nou vin di Leta, premye devwa l se ban n sekirite. Premye devwa l se pèmèt nou, timoun nou al lekòl, pèmèt ke biznis ap fonksyone, pèmèt e kreye anbyans pou yo vin envesti, pou kreye richès, pou nou sot nan povrete nou ye a la. Donk se premye misyon on Leta se ban n sekirite. Donk si Leta li menm, li pa vle ban n sekirite, nou menm pèp fòk nou ini tèt nou, chèche èd lapolis, lame, BSAP, epi pou nou soti nan twou ke n ye a. Ayiti ka vanse ansanm avèk nou, men si nou met tèt nou ansanm, sa se diskou la. Wi, Ayiti ap vanse. Pèp la ka fè tout chanjman l vle. Se li k pou rekonèt fòs li. Pa kite moun fè n pè. Yo toujou ap fè moun pè. Yo te di m si m al Gonayiv y ap touye m. M al Wanament yo di y ap touye m. Mwen Okap yo di y ap touye m. M tout kote. Paske se konsa yo fè n pè. Toujou fè n panse ke yo kab detwi vi nou. Sèl sa met nan tèt nou ke kèlkeswa sakrifis n ap fè jodi a la, se pou timoun demen yo ka jwenn yon pi bon Ayiti. Twòp sakrifis fèt. Twòp moun bay vi yo pou peyi a. Zansèt nou yo bay tout bagay. Donk nou pa kab pran yon eritaj konsa pou n ap gaspiye l, pou n ap kite l pase. Donk se sa k fè m mande pèp mwen, ann met tèt nou ansanm, ann bliye ti divizyon nou, e ann retire Ayiti nan twou ke li a. Anpil dyaspora yo konte sou ou pou ke yo menm yo kapab retounen nan peyi a, paske yo toujou wè tout videyo sou rezo a. Kisa w pwomèt moun sa yo? M pwomèt dyaspora a ke nouvèl eta ke n ap batay pou ki pou vini an Ayiti a, nouvo bagay la, revolisyon ke n ap pale a la, jisteman se pou kreye anbyans e kreye kad legal pou yo tounen nan peyi yo, pou yo patisipe nan lavi politik e piblik peyi yo, si yo vle, pou yo envesti an tout sekirite, pou lè yo achte yon bagay pou yo konnen ke tit de pwopriyete yo jwenn nan se pou yo li. M konnen ke dyaspora a anvi rantre e nou bezwen dyaspora a. Donk fòk yo vini, fòk yo vini ede n e fòk yo vin patisipe nan chanjman peyi a. E nou konte sou yo anpil, mwen menm pèsonèlman, m konte sou yo anpil e yo pa sipoze gen okenn limit, menm jan dyaspora a te ede Izrayèl, menm jan dyaspora Japon an te ede Japon, m panse ke lè.